Sa Richardo gen ansanm avèk Wonder Boy menn? Kèt, misye rete konsa menn, li banm pwazon, li banm bout bay Wonder Boy. Yo, ou wè lavi sa menn, moun pa dwe fè zanmi konfyans menm non menn. Shit. Yo, kòm misye banm bagay la pot bay misye, m ta kòmsi se yon misyon misye ban mwen, m ap oblije pot bagay la bay Wonder Boy. Men kèt, m pap ba w manti, m regrèt sa misye wi menn. Shit. Yo, Wonder Boy, ak nèg la menm, ou konnen nèg la yo. Ah, ou konnen nèg la menm. Ah, ou konnen nèg la menm, nan bren an menm, nèg pa mache menm. Ret lakay, ou konn kounya menm, bagay yo chanje, yon lòt bagay menm. Bagay yo chanje menm. Yeah, men. Mwen, yo pa chanje, mon frè. Tèt chaje, ou la wi menn. Yo, mwen m pa wè w lontan. Yo, pa di m ti bagay ti mòd visye a menn, ou pa kite l non menn. Shit, yo, a ou mwen. Sak pou fè m pran nan men. Tèt chaje baz. Yo, m panse, yo, al di grangou grangou la wi menn. Baz, depi maten m pa fè anyen menn. Yo, malerezman m panse menn grangou, pwoblèm nan p ap janm ka rezoud non menn, pwoblèm sa w genyen an menn. Bon, bon, nan menm monchè. Non menm. Non, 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 non. Kèt, pran pwoblèm. Li pa bon non baz. Li pa bon. Wè, ban m di w, frè. E nèg mwen ye, zantray mwen ye. Wè sa m di w la, li pa bon. Li pa bon. Ou ka, ou gen dwa pral panse chich m chich, e pa menm chich m chich menm. Yo, kisa w gen a Richard menm? Richard zanmi misye menm. Richard zanmi w? Zanmi m 100%. Bon zanmi misye menm. Nèg konfyans menm. Yo, e si m ta di w sa se yon pwazon li ye, kisa w pral di m menm? Pwazon, bon. E m pa panse reflèk la kapab pwazon. Pandan nan je pa w, ou wè se yon reflèk. Men, pou mwen menm ki konnen, se pa yon reflèk li ye. Sa l ye? Yo, sa gen pwazon ladan li menn. Se jis yon pwazon menn. Richard met yon pwazon nan sa, li ban mwen pou m pot ba ou menn. Jis pou m anpwazone w pou m tiye w menn. Pwazon. Yo, ba la di w menn pa fè zanmi konfyans menn. Ou gen dwa. Kot Richard jwenn kòb pou l achte pwazon met nan reflèk? Yo, sa vle di pwazon an tèlman chè. Pwazon vann chè, pwazon vann twò chè monchè. M pa panse sa. Yo. Si w pa ban m bagay la tou, w pa ban mwen. Yo, ou konprann? Ban m di w lavi w avèk yon pwazon kisa k vann pi chè? M panse pwazon, lavi a vann pi chè, men sa pa pwazon. Fò w dakò. Ban m di w yon bagay. Si w pa ban mwen, m di w pa fè jès la ansanm avè m, men pa lage chay la sou pwazon. Yo, ou pa toujou yo di w malè a lòm ki se konfye a lòm? Pa fè zanmi konfyans bro. Moun nan gen dwa moutre w, moun nan gen dwa moutre w zanmi w 100% epi poutan sa nan kè l la menn li pa janm zanmi w vre. Yo toujou di sa men Richard e zanmi m. M pa panse ke Richard panse yon bagay mal pou mwen menm jan. Yo, kit ou pran l mal ou pran l byen baz m pap ka ba w reflèk la non menn. Ou mèt di e chich m chich m pap ka ba w reflèk la paske m pap gen kè kòmsi pou m wè w mouri. Kòm pou m wè w mouri. Menm pou la premyè fwa m panse m te kapab patisipe yon bagay nan men w so kòm ou pa deside fè jès la. Yo, m ka konprann, m ka konprann ou grangou se vre. Men, kòmsi, pito w soufri grangou men, ata ke w rive lakay ou manje yon bagay men, olye ke pou m wè w pral mouri sou konsyans mwen mouri, tandiske m te gentan konnen sa p ladann nan. Yo, m pran l nan men misye jis pou m pote l ba ou men, konsyans mwen repwoche m, m jis pa kite w bwè l. Yo, bon sa m di w la men, kòm, ou mèt di se chich m chich m p ap ka ba ou l. Kòm m gon bagay m pral regle ijan lakay la la men, m p ap ka ba ou l. Wè si w ta, si w ta wè w pa kwè m ke reflèk la gen pwazon ladann, Yo, m jete l tande baz. M jete l baz. Paske, yo, ou pa bezwen pran sa mal baz, se kolòn mwen ye menn, e nan piti yo m ye menn, ok baz. E nan piti yo m ye. Kòm ou gen dwa pa vle pran respè a nan menm men kolòn mwen ye, w ap toujou ret kolòn mwen, tande baz. M ale baz. M ale. Yo, misye pa konprann mwen menn. Mwen menm non baz. Mèsi wi. Bon, sa m gen avèk Richard? Richard jwenn kòb mesye pou l ta achte pwazon, met nan yon flèk voye pou mwen. Oh shit! Jan pwason vann chè. Baba! Oh! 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 Richard ta voye lèt. Pwazon. Baba!